Bonjou, bonswa, sa depan lè kote ke ou pral gade videyo priyè sa. M pa konnen si se nan maten oubyen nan aprè midi. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non nou se Jean Wadner. Konbatan m yo, zanmi m yo, fanmi m yo, zanmi m yo, Nou desann chapo nou byen ba pou nou salye w. Nou renmen w e n ap kontinye renmen w. Byeneme frè e sè, Bondye fè pou nou, nou pa ka rete sou silans non. Pou nou pa di Bondye mèsi malgre pwoblèm difikilte men Bondye te kanpe ansanm avèk nou malgre de difikilte Bondye pat janm ekite ekate nou byeneme frè se sè. Tan soufrans yo fini se vre. Se nou soufrans ou te ye. Bondye fè yon bagay pou ou, ou pa ka rete sou silans pou pa temwanye sa Bondye fè pou ou. Lè w wè l fè nwa, se yon lòt jounen k pral kòmanse. Ami de lapriyè m yo, nou prale nan Egzòd 14, le vèsè 12 avèk 13 pou nou wè kòman Bondye gen konpasyon pou pèp Izrayèl la. Byeneme, m santi kè m kontan, m santi m gon jwa pou m fè priyè sa a ansanm avèk nou. Wi, ou pa ka rete sou silans. Pou pa di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou, byeneme frè e sè, nou pral wè. Si w ka pran Bib ou, si w nan yon pozisyon, si w lakay la, pran Bib la, n al avè m. Egzòd 14, le vèsè 12 avèk 13, ami de la priyè m yo. Tande byen. N'est-ce pas là ce que nous te disons en Égypte? Laissez-nous servir les Égyptiens, car nous aimons mieux servir les Égyptiens que de mourir au désert. Bon mwen li vèsè a epi konprann. N'est-ce pas là ce que nous te disons en Égypte? Laissez-nous servir les Égyptiens, car nous aimons mieux servir les Égyptiens que de mourir au désert. Le pèp Izrayèl t ap soufri, ki te nan esklavaj, ki t ap travay, ki t ap soufri, ki te gen yon doulè san kanpe. Pèp la gentan bliye kote Bondye sòti ansanm avèk yo, ki chemen Bondye pase ansanm avèk yo pou rive la. E men se la ke pèp la pral pèdi lafwa, pral pèdi konfyans nan Bondye. Byeneme frè e sè, pèp la di Moyiz, nou te renmen Ejipsyen yo pou nou te sèvi yo, olye ke ou vini nan dezè a ansanm avèk nou pou nou mouri. Èske pèp la te alèz ann Ejip? Èske pèp la t ap mennen yon vi de liks ann Ejip? Non, paske se nan esklavaj ou te ye. Kounye a pou pèp la di yo te renmen sèvi Ejipsyen yo olye ke Moyiz mennen yo vin mouri nan dezè a. Nou pral wè kisa vèsè 13 la di. M renmen sa, ou menm ki devan yon sitiyasyon, ou pa wè anwo, ou pa wè anba, Bondye la e Bondye pa chanje, e Bondye ap toujou la pou l delivre w, byeneme frè e sè. Lè Moyiz tande pèp la di sa, Moyiz pa rete sou silans li, Moyiz pral bay pèp la repons li. Men repons nan vèsè 13 la ke Moyiz bay pèp la. Moïse répond au peuple, tande byen, Ne craignez, restez en place, regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Moyiz pa t rete sou silans li. Moyiz konnen Bondye l la. Moyiz bay pèp la yon repons apre sa yo fin di a. Moyiz di pèp la konsa, Ne crains rien, pa pè anyen. Rete an plas. Regade delivrans ke Bondye pral fè pou nou an. Ou wè Ejipsyen sa yo nou wè la yo? Nou p ap janm wè yo ankò, ajamè. Sa fè m konprann Sòm 121, David di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. M pa konnen ki obstak ki devan w. M pa konnen nan ki dezè ou menm ou ye. M pa konnen nan ki soufrans ou ye. M pa konnen kisa ki mete dlo nan zye w nan moman sa. Men sèl sa m ap di w, rete an plas. Pa pè anyen. Bondye pral delivre w. Ou wè pwoblèm sa ou wè a. Ou wè nan difikilte w te tonbe a. Ou p ap janm wè yo ankò ajamè. Byeneme frè e sè, zanmi nou yo, fanmi nou yo, frè nou yo, sè nou yo, mennen yon vi de priyè. Lòske n ap priye, se ak Bondye ke n ap pale, nou apwoche pi plis vè Bondye. Si moman sa se moman temwanyaj pa w la, ou kapab temwanye pou di sa Bondye fè pou ou, frè m avèk sè m yo. Ènmi yo te fè plan pou ansanm avèk ou pa t la, men Bondye pèmèt nou la. Bondye te delivre pèp la, malgre pèp la t ap pale lèd, malgre pèp la t ap plenyen, men Bondye te delivre yo. Sa fè m santi ke pwomès Bondye fè nan lavi w la, se sa w ap ye. Sa Bondye di w ap ye a, se sa w ap ye. Ou pa bezwen pè, ou mèt wè ane ap pase, ane ap pase, lè jou pa w la rive, Bondye gen pou l delivre w, byeneme frè e sè. Nou pral priye wi. Byeneme frè e sè, li enpòtan pou nou mennen yon vi de priyè. Men pa bliye, sa nou wè k ap pase nan mond sa, sa fè nou santi Jezi pa lwen pou l retounen. E sa m renmen ak Bondye, Lè l fè yon bagay pou l fè l nèt. Depi se Bondye ki di l ap fè yon bagay pou ou, lòm ka bliye, men Bondye p ap janm bliye. E mete sa nan memwa nou, byeneme, frè m avèk sè m yo. Lè nou priye, nou mande Bondye yon bagay, Bondye pa bliye. Lè n ap pede, nou pa bezwen pede raple l sa. Bondye pa janm bliye pwomès li fè a, byeneme. E l ap akonpli l nan lavi w, paske se li menm ki fè w pwomès sa. Nou pral priye. Nou pral priye pou tout moun alawonnbadè. Nou p ap site non kounye a, nou pral priye pou tout moun alawonnbadè nan moman sa. Nou di Bondye mèsi, nou gen le souffle de vie. Nou di Bondye mèsi, nou pa sou kabann lopital. Nou di Bondye mèsi, nou ka mache. Nou di Bondye mèsi, nou pa nan oksijèn. Nou di Bondye mèsi, nou pa nan sewòm, c'est une délivrance, bien-aimé frères et sœurs. A chak fwa w febli, mete jenou atè pale ak Bondye. A chak fwa w santi w pa kapab, mete jenou atè, pale avèk Bondye. Pale avèk Bondye, l ap tande w. Nou pral priye nan moman sa. M kwè w raple w sa Bondye te fè pou ou. Gon aksidan Bondye te epanye w. Gen yon eprèv ou t ap pase, Bondye te pase ansanm avèk ou. Gen yon enpas ou te ye, ou pa t wè devan, ou pa t wè agoch, ou pa t wè adwat. Bondye te pase ansanm avèk ou. Gade, a chak fwa pwoblèm yo vini, a chak fwa difikilte yo vini, met jenou atè pale ak Bondye. Nou pral priye. Éternel notre Dieu, bon papa nou ki abite nan syèl la. Ou menm gen tout pouvwa, ou menm gen tout otorite. Ou menm domine nan syèl la, ou menm domine sou tè a. Men nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w padon pou fot nou yo, pou inikite nou yo, pou sa nou fè ki pa bon, pou sa nou fè ki mal. Nou leve chak frè, chak sè, chak fanmi, chak zanmi, sila yo ki lopital, ki nan sewòm, ki nan oksijèn, sila yo ki nan sal operasyon, sila yo ki malad lakay, sila yo ki ap soufri, sila yo, Senyè, ki gon dlo k ap koule san rete. Senyè, nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w pitye pou yo. Senyè, gen pitit ou santi yo pa kapab. Gen pitit ou ki santi ke yo antrave. Menm sa w te fè pou pèp Izrayèl la, ou pa chanje e ou p ap janm chanje. Akonpanye nou, Senyè. Padone peche nou, Senyè. Nou bezwen w nan lavi nou, Senyè. Nou bezwen w bò kote nou. Nou bezwen w, Senyè. Nou bezwen w, bon Papa. Gen pitit ou t pèdi travay nan moman sa. Gen pitit ou, ou pral fè yo rele w pou y al travay. Gen pitit ou t pa gen papye nan moman sa. Ou pral fè imigasyon rele yo pou yo kapab gen papye. Gen pitit ou, Senyè, kay la poko ka peye. Ou pral fè yo jwenn kòb la pou yo peye kay la. Paske l pa enposib pou ou. Pa gen anyen ke ou pa ka fè. Pa gen anyen ki twòp pou ou, Senyè. Tou sa ki enposib pou nou, li posib pou ou. Menm jan pèp la pa t wè delivrans la, men Moyiz te di yo rete an plas, yo pral wè delivrans la. E ou te di pèp sa ou wè devan ya, yo p ap janm wè l ankò. Senyè, mwen kwè nan moman priyè sa, pwoblèm yo, difikilte yo, nou p ap janm wè yo ankò. Nou konte sou ou, Senyè. Nou kwè nan ou, nou kwè nan pawòl ou. Mèsi pou sa w fè, mèsi pou sa w ap kontinye fè, mèsi pou sa w fè nan plan lavi nou. Malgre ènmi an fè konplo, malgre ènmi an fè plan pou nou pa ta egziste, men ou kanpe, ou delivre nou. Mèsi, mèsi. E si nou oze priye w, se paske nou konnen nou di, men se nan non Jezi. Amèn. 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 Ami de la priyè m yo, konbatan m yo, zanmi m yo, frè m yo, e Jezi pa lwen pou l retounen, nou di Bondye mèsi. Li pèmèt nou gen le souffle de vie a, nou kapab respire. Nou salye w, nou kase pou yon lòt videyo priyè pou nou kapab fè pou ou, frè m ak sè m yo, zanmi m yo. Moun ki t ap sèvi nou an se Jean Wadner Saint Louis. E nou gen yon Facebook, Jean Wadner Lapriyè. Nou gen yon Facebook, Wadner Brutus. E chanèl YouTube la, se Jean Wadner Lapriyè. Fè vi nou yon vi de priyè. Kenbe pa lage. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Kenbe la. Kenbe la. Kenbe la. Si w pa t ko antre, antre. Si w te la, kenbe la. Fè yon lòt konnen Jésus revient bientôt. Que le Seigneur vous bénisse.